Edmond Jean Baptiste, m ap travay Radyo Karayib. Depi wikenn nan, gen yon imaj k ap sikile sou entènèt la, kote yon kolaboratè nou fè yon piblikasyon. Mwen aprann li avèk anpil tristès, avèk anpil dezolasyon, avèk anpil sezisman tou. Mwen deside reponn, men anvan m reponn, fò mwen klè sou sa. Mwen p ap antre nan pyès dinamik takotak, ni nan pyès dinamik tou pou rabese imaj Radyo Karayib. Radyo Karayib gen 71 an. Mwen gen 10 an nan 71 sa a. 10 an m fè nan radyo a avèk yon konpòteman egzanplè. M respekte prensip, m respekte otorite yo, sa ki sou tèt mwen yo, m respekte kolaboratè m yo, m respekte menm sila yo yo te ka rele peti pèsonèl yo. Mwen toujou klè nan chwa mwen, nan pozisyon mwen, ki piblik, ki vizib. Mwen pa gen enterè al fè takotak ak pyès kolaboratè ki ka fè rabese pwofesyon jounalis la e medya yo an jeneral. Mwen p ap antre nan dinamik sa a. Mwen sèlman genyen pou pote klarifikasyon. Mwen pa pral reyaji twòp sou pozisyon Guy Delva a. 30 ans d'amitié Guy Delva fè montre avèk madam Magalie Habitant montre ke yo gen rapò yo, rapò ke mwen, mwen pa konnen. Mwen pa t konnen e mwen ka pa janm konnen. Piske, kòm oditè tou lè de te ye, yo gen rapò yo. Mwen menm, mwen pa konn anyen nan rapò yo. Malerezman, se nan kontèks sa a m ap lonmen non Tom Malè. Men Tom, m lonmen non w, m pa detounen w. Mwen pa gen entansyon defann ou. Men, mwen konnen kòm atis, ou te toujou ap fè piblisite pou moun piblik kou prive, ou gen rapò a anpil moun, don Madam Magalie Habitant. Dayè se la a, nan estidyo li, ou konn filme feyton Manmi Pwela. E lòt kote ankò, se nan La Pépinière Hotel ke mwen menm, mwen te ba w okazyon, paske responsab la se zanmi m, pou te filme feyton Manmi Pwela. Donk, chak moun nan vivan yo oubyen nan mò yo a gen pou pote eksplikasyon. Mwen menm, Edmond Jean Baptiste, 10 an Radyo Karayib la, pou moun ki tande m regilyèman, konnen mwen gen yon liy m ap swiv. Mwen gen yon ansanm prensip mwen adopte. Mwen pa kite e mwen p ap kite pou pèsonn moun detwi pèsonalite m pou kèlkeswa rezon. Swa yon moun ki estime gen mank solidarite ki fèt avè l pou dosye ke nou menm nou pa konnen, piske granmoun yo toujou di ou pa antre nan won san baton, oubyen tou pou kèlkeswa lòt volonte mechanste yon moun ka genyen si yon moun estime w nan sitiyasyon difisil pou mete lòt moun. Li ap rive yon lè nan peyi a pou chak moun asime e responsab zak ou. Si ou pa fè l, w ap defann ou, w ap jwenn moun pou defann ou, w ap jwenn moun pou fè solidarite avè l. Men si ou fè l tou, w ap gen ase kouraj pou di tèt ou, ou pa fè wont sèvi kòlè nan plede atake lòt moun. Nan sans sa, mwen p ap di plis, mwen envite nou tande yon konvèsasyon telefonik ke m te genyen avèk yon moun aprè piblikasyon nòt kolaboratè mwen, Manno Jean François, te fè sou Facebook. Aprè nou fin tande li, n a jije e mwen m ap gen pou m pran pozisyon piblik. Edmond man, Manno fon mal, eskize m pou ekspresyon la, Manno fon malpwòpte man, malpwòpte a fè m mal anpil man. Bon. Manno deja antre nan kaka l deja avèk Ed Lajoie. M pa menm konn biznis li a Ed Lajoie, m pa menm konn sa l ap regle a Ed Lajoie menm. Li fè Ed Lajoie lonmen non m nan bagay ke m pa menm konnen menm. Bon. Li fè Ed Lajoie lonmen non m sal kounye a pou Manno vin foure non m nan tenten man. Mwen m pa konnen sa Manno ap chache. Manno se kolaboratè nou. Ki pwoblèm Manno menm? Ki mwen mwen ta kòm mwen te mande l talè a, m ta renmen l di m ki pwoblèm li. Men Manno ap atake tout moun, Manno ap atake moun kredib. Nou pa gen pwoblèm a Manno, gon bagay ki rive, gon solidarite nou pa ka fè. Bon, ou fè tenten w, si ou menm avèk Ed Lajoie t ap jere afè nou, ke ou menm a Ed Lajoie, kòm mwen te di l, jere tenten w a Ed Lajoie, ou pa bezwen ap enplike yon pakèt moun Nou ekip dosye ke tout moun pa konn ni pye ni tèt li. Mezanmi, Manno di ou te ban nou kòb desanm 2018. Tande, tande, bon m pral di w yon bagay klè. M sot pale ak li la. M pral di w. Desanm 2018, m pa t nan SMVS. Mwen kite SMVS septanm 2018. Ok. Kote m te jwenn asenisman, se yon bagay ki klè, nou pa bezwen nan al fè anpil literati avèk Manno. Pou tèt Manno, Manno gentan fini tèt li la. M pa t nan, m pa t, nou ta vle m fè entèvyou, m ap entèvyou nòmalman. Non, mwen menm, pa bliye, pa etik, Magali, Madam Magali, pa etik, Manno te nan emisyon an, m pa ka choute sou Manno, e m pa ka blaze. Se pa pwoblèm de choute, tande sa m pral di w byen. Se pa pou m pa di pou choute sou Manno, se pa sa m di non. A sipozisyon mwen di w, ta gon entèvansyon ki vin fèt sou sa. Se pa nan tak ou tak ni pral pale di sesi sela. Madam nan te bay yon kòb an desanm 2018 nan asenisman. Madam nan pat nan SMCS 2018. La li gentan yon erè. Se sèl sa m di w. M pa di w al choute sou Manno. M pat nan SMCS 2018. M di 2018. Desanm 2018. Ok. M kite SMCS depi septanm 2018. Kòman m fè te gen asenisman pou m voye lajan ban nou? Bon, la, e sa n pa konprann nan. Epi w pa konprann sa m di w la, se sa m pa ka konprann nan. Ou wè w vin antre nan menm lojik la avè m, se sa m pa ka konprann nan. Pou ki rezon? Malerezman. Ou wè m sot rele Eddy, m pote Eddy plent pou li. Se sa m pa ka konprann nan. Pou ki rezon? Mwen, m konnen. Ke mwen menm m pa t nan SMCS 2010. M konnen w gen rapò, m konnen w gen rapò zanmitay ou ak Guy, Guy se yon ansyen minis, pa gen pwoblèm. Men, si Manno gen yon pwoblèm l ap jere administrasyon an, poukisa li oblije mete tout moun ladan l? E Manno se kolaboratè nou nan emisyon an. Mwen m pa gen pou m pale Manno mal nan anyen. Men kounye a la, si Manno deside fè sa, moun ka kwè se yon bagay serye Manno ap di. E kòm Manno al lajistis, pito l tann ke rezilta yo soti. Bon m di w, ou vin jwenn mwen nan sa m di w la. Ki rapò m gen avè w avèk Edmond pou m pral voye kòb bay Edmond desanm 2018? M kwè sa e dezyèm ou twazyèm fwa m pale avè w nan telefòn, si m pa manti. Wi. Donk, èske w konprann ki rapò m gen avèk Edmond? Ki lyen m gen a Edmond m pral voye kòb bay Edmond? Ou di m te voye kòb bay Edmond desanm 2018 nan bagay asenisman, mwen menm ak Fritz Jean Louis, mwen pa t nan SMCS 2018. M di desanm 2018, eskiz mwen. Ah, antouka, mwen m pa konnen, e gen bagay fò mwen. Bagay sa, bagay sa enève, m tèlman enève, bagay sa tèlman enève m. M deja nan difikilte m deja, m nan pwoblèm mwen deja, pou yon moun twouve pou ap foure m nan pwoblèm pi rèd. Bon, kòm ou konn pale a Manno, eseye pale avè l. M pa pale a Manno non, m rele Manno talè a. M pa, depi lè lòbèy Manno a, m pa janm pale a Manno. Li ka di sa depi lè bagay li a, m pa pale avè l. Tou senpleman, bon, m pa al sou Facebook. Kiyès ki voye l ban mwen? Se Fritz Jean Louis ki voye l ban mwen. Fito voye l ban mwen, Fito di, a papa, m voye l ba ou wi, m konn ki moun ou ye, pou pa al ajite pou al fè de bagay ou pa t sipoze fè. Fritz annik voye l ban mwen, mwen di Fritz, misye fou oubyen l anraje? M di Fito l fou oubyen l anraje? Fito di bon mwen menm mwen sezi Mag, m pa ka di anyen. Menm kote a m pran telefòn mwen, mwen rele l. M eskize m pou ekspresyon, m di nan ki kaka sa w lage m la menm? Non m pa lonmen non w. Bon lè sa, sa pral montre ke w te nan koripsyon, ou t ap fè koripsyon, ou t ap bay moun kòb, notaman jounalis. E se de moun, mwen menm m pa gen anyen pou m wè ni pre ni lwen ak pouvwa. E ou poko janm rele, sa fè twazyèm fwa m kwè w ap pale avè m nan telefòn, ou poko janm pale avè m de pouvwa, de lòt bagay. Sa vle di m pa gen rapò sa avè w ditou. Bagay la fè m mal, Edmond. Edmond, lè m di w bagay la fè m mal la menm. Eskize mwen si m rele w alè sa a tou men. Non, l pa pwoblèm. M ka pale. Ah, Guy sot rele m la, Guy di m w ap rele m. Bagay la fè m mal, Edmond, man. Ou tande l fè m mal, Edmond, li fè m mal. Enben, pa gen pwoblèm, n ap pale, nou ka toujou pale. Si l fo pou fè entèvansyon, a fè l. Men si Manno gon pwoblèm a radyo, administrasyon radyo a, ki ta va pran sanksyon kont li. Men pou ka Manno konprann li ka detwi tout moun nan radyo a. Li ka detwi tout moun menn. Se pa li detwi m tou. Magalie, m son jèn gason 31 an. M pa bezwen rich, m pa bezwen liks. Nan fanmi m, e mwen ki tèt fanmi, yon tou wè eta bouda. Sa vle di, m gen sèlman nan lavi m pou m fè efò. M gen sèlman pou m fè efò nan lavi m pou m goumen. M pa ka bay moun presyon a yon mikwo nan men m. M pa ka ransone moun a yon mikwo nan men m. M ap fè yon travay objektif. M gen yon pozisyon ki klè. Tout moun konn pozisyon m gen. Alo? Mwen la wi cheri, mwen la wi. Mwen la wi frè m. Enben, n ap ka pale. M gen nimewo a la. N ap ka pale. Si l fo pou m rele w, m ap rele w. Dakò, mèsi frè m, mil mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, ok. Anfòm. Aprè nou fin tande son sa a, mwen pa pral antre nan pyès dinamik, kouwè m te di l deja, rabese Radyo Karayib. Fò m detache m de Radyo Karayib, piske pandan 10 an, mwen te toujou gen de pozisyon moral. On moun te ka toujou pa dakò avè m, m konn pa dakò a lòt moun, men m toujou fè l dan le respè. Kote ki merite respè, m met respè. Si yon moun derespekte m tou, mwen menm, Edmond Jean Baptiste, m pran kouraj mwen a de men pou m fè l repons kil fo. Mwen pa nan pyès dinamik tak o tak. Pou kontinye pwoteje imaj Radyo Karayib ke m ap fè depi anviwon 10 an, mwen deside prezante piblikman demisyon m nan radyo a. Mwen mande pou PDG radyo a, an lokirans mesye Patrick Moussignac, aksepte demisyon mwen ke mwen fè piblikman e m ap tou pwofite mande l tou ouvri yon ankèt pou klarifye kèk bagay. Paske m s on pitit sòyèt, m s on malere ki kwè sèlman nan fè efò, nan travay, m ka jwenn pen kotidyen. Ki kwè se ak fòs kouraj mwen, mwen ka manje, mwen ka bwè, mwen ka abiye. Mwen pa janm kwè nan gen bagay fasil. Mwen pa janm kwè tou nan asele moun, mwen pa janm kwè nan fè manti sou moun. Tout moun ka temwen de sa. M ap voye yon mesaj klè bay tout moun ki t ap tann yon repons a sa. Tande son an, epi n a konprann. N a konprann. E mwen espere nou konprann. Mwen vle rete dwat. Mwen vle rete klè, mwen vle rete moralman responsab. Mwen p ap koule a pyès moun, pyès endividi nan demagoji, piske moralite m se jilè sovtaj mwen. M ap reyitere l ankò. Mwen prezante piblikman demisyon m nan Radyo Karayib paske mwen pa vle non m nan salte e m pa vle asosye non radyo a a salte ki gen anpil efò l ap fè nan sosyete a. Nan sans sa a, de gras, m ap mande pou administrasyon an non sèlman aksepte demisyon mwen epi ouvè yon ankèt pou konnen an pwofondè sa ki di yo. M ap toujou rete Edmond, mwen se Edmond Jean Baptiste. Papa m toujou di m, kwoke makout mwen kote men m ka rive. Kwoke makout mwen kote men m pa ka rive. Se sa yo te ban mwen kòm konsèy. Se yo ki gide m. E li klè pou tout jenn gason, jenn fanm ki nan peyi a. Moman yo difisil anpil. Gen moun ki vle rete ak karaktè yo nan peyi a. Gen moun ki vle rete dwat nan peyi a, malgre sitiyasyon yo difisil e konplike. Tout jenn fanm, tout jenn gason, m ap konseye nou, aprann viv ak sa nou genyen pou nou pa regrèt demen.